Mezanmi, kijan nou ye? Fanatik Ayiti, kijan nou ye? M swete ke nou tout anfòm, m swete nou tout trè byen. Pa bliye abòne chanèl la si nou poko fè l, klike sou klòch notifikasyon an pou nou kapab toujou jwenn plis videyo. Jodi an nou pral tande e nou pral gade ansanm kòman imigran yo ap pase nan peyi Meksik. Kote ke gen anpil depòtasyon k ap fèt nan moman an la, anpil Kiben ap depòte, anpil Ayisyen ap depòte, bagay yo se tèt chaje. Ann swiv ansanm e ann koute ansanm. M wè w pa tande m non, m wè w pa tande m. E Ayiti m ye la wi pitit. Bagay la rèd. Ayiti m ye, m wè w pa tande m, m wè w pa tande m. Epi veye kò w avèk imigrasyon wi. Paske si yo pran w la, yo depi imigrasyon pran w, y ap depòte w. Gen moun ki gen papye komal nan men yo la wi, yo avè m, avè m yo vini la. Moun ki gen papye komal. Bagay la di, bagay la di, imigrasyon yo mechan. Yo bat nèg yo nan prizon an, yo bat ayisyen yo byen bat. Sa, gen anpil ki pran baton, gen ki pa pran baton, m pa ka di tout. Men gen gon kiben ki yo gentan devan ma zòrèy mwen m tande yo di la yo pral depòte rès kiben yo. Apre sa, gon ti kibèn ki te avè m prèske nan otèl yo, li ansent pou Ayisyen, avèk yon Ayisyen. Yo fè l mechanste, yo mete l kouche, yo ba l piki. Kòman yo fè l, lavaj oubyen lavman, yo retire timoun nan. Kibèn nan kriye, l ap kriye nan pye m tout yè. Bagay la di, yo leve m maten an a 4 è di maten. Yo leve m, yo mete m nan bis, epi mennen m èpòt. Gwo koze nèt. Men l te byen reve. Nan 4 è di maten an vre. 4 è. E sèlman sa m ap di w, si nenpòt moun nan antouraj ou yo, di yo pou yo pa kite imigrasyon mal pran yo. Pa kite imigrasyon mal pran w. Si yo pran w, bat pou gen rezon devan yo avèk tout vye papye yo bay yo nan men w. Tande? Apre sa, si w yon moun ou twò te ka mennen pwosesis pou gen ti kat ou, tankou w te ka jwenn yon ofisyèl, tankou moun ou wè nan imigrasyon avèk rad inifòm blan yo, ou te jwenn yon kontak youn, ou te ka ba l kòb depase pou l ba w ti kat la, l t ap pi bon. Meksik se yon vye peyi, vye vye peyi, vye vye peyi, vye peyi. Yo fè krim menn, moun yo kriminèl. Yo vin mete nou ofisyèl, ou konn wè anndan yo chèf yo, yo vin mete nou atè nan èpòt la la. Tou minote men nou, avèk yo mare men nou. Lè m di w sa, m te byen reve paske jan w wè l nan lè a, se konsa. Bò èpòt la m chita la, m t ap manje yon grenn diri, menm dyare m genyen, vye manje yo bay yo. Vye manje yo bay yo, m pa ka manje yo. M manje yo wi, paske si m pa manje m gentan konnen m ap mouri. M rete m manje yo. Epi tou, ti dam nan w te bay papye a, li te ban mwen, kou m kare kò m kouche jou lendi a, m ap tann jan w wè li ekri m nan. Ti papye a tou nan men m la wi, paske se anba tèt mwen li te ye. M sezi. Mwen, si w te ka al, kòm ou p ap enterese ale, si w te ka ale, ou si w jwenn lòt yo, kòm yo di y ap fè depòtasyon toujou, gen moun yo kenbe. Men m pè pou medam ayisyèn yo, si mwen m te jwenn yon moun pote nouvèl ba yo, di konsa pou yo fè atansyon, paske y ap depòte nou, yo depòte nou, pou yo menm fè atansyon, li t ap pi bon pou yo. Paske mwen menm, ou pa ka pran lari an envalib jan yo di l la, ou fò fè atansyon, men m pa la ankò, ou p ap bezwen ale, men si m te ka voye nouvèl ba yo, franchman m t ap fè l. Yo pran anpil gason, yon avyon plen, yon avyon plen, 4 bis, 7 fi sèlman. Te gen goumen, men se pa pou goumen an. Yo te gentan gen l nan tèt yo, yo te gentan gen l. Paske se paske yo pa vle voye moun ale, moun ki gen 21 jou, 22 jou pa vle ale kounye a yo, y ap fè zen. Kounye a yo bay manje, ou wè yo bay yo, ou konnen yo te pase. Ayisyen di, kounye a y ap bay, y ap pale dwòl pou manje. Ayisyen yo di konsa, manje sa Ayiti moun pa konn manje fòm manje sa, e manje pou yo bay bèt li ye. Sa w tande a. Yo fèmen tout kamera, yo kase tèt Ayisyen, kase tèt Kiben. Ooh, malè, malè. Yo fèmen moun, ou te anndan deja, si w wè yo voye yon moun ale la, se Gwatemaltèk yo, moun Ondiras, moun Nikaragwa, Aprè sa, Ayisyen, Kiben depòte. Mechanste, mezanmi, bagay yo anpil. Aprè sa, mwen menm, e bò èpòt la m chita la. Ah, bagay yo.